Yo pa fè l lakay yo. Yo tout se jèn ayisyen k ap viv la, la, la anba bouch nou Sendomeng y ap viv. Yon pakèt jèn ayisyen. E yo konn jwe foutbòl. Yo konn jwe foutbòl. Yo konn jwe foutbòl. Ann ankadre yo. Ann mete estrikti pou yo. Nou anvi yo retounen lakay yo, pou y al viv, pou y al rejwenn sa ke nou menm nou pèdi, pou y al pote l lakay yo. Donk, nou menm Leta fòk nou leve pye nou, pou jèn sa yo kapab retounen lakay yo. Se ekip chanpyon an la k ap selebre. Ekip chanpyon an la k ap selebre. Se ekip chanpyon an. Nou gran nèg. Ki se gran nèg ou t ap chache figi a. Jan li a n ap gade la. Ekip chanpyon an. E nèg yo gen yon dènye seremoni oubyen yon priyè ke y ap fè. Donk, e sa se medya pa w. Ou anndan lakou lakay. Ou anndan lakou lakay w ap viv sa nan tè Sendomeng. Oubyen jan moun yo renmen di l an Repiblik Dominikèn. W ap viv sa nan Licey, Santiago. Se konsa, se konsa fèt la te ye, se konsa, se konsa e sa te ye isit la.